te wè w nan pisin nan, pitit. Ah, pitit, ou konnen, mennaj mwen pa dakò ke gon seri de sòti pou m fè san ke li menm, si l pa la, si l pa la, m pa kapab. Mennaj ou pa dakò? Ki koz yon sèl mennaj sa, pitit? Konbyen fwa m di w sa, lage se brase pou brase. Nan ki koz yon sèl mennaj ou ye la? Kounye a w gon sèl mennaj? Ah. M gen 10 nèg, pitit. Sa w ap di konsa? Yes. Ah non. Yonn bil telefòn mwen, yonn bil manje, yonn bil lekòl. Bon, lòt yo m pa konn sa pou m fè avè yo tèlman yo ban m kòb. Ou konnen m pa renmen bagay sa. Ilè li tan pou rele sou kò w, pitit. Non, ou konnen m pa renmen bagay sa. Ou pa renmen bagay sa. Se sa m ap toujou W ap toujou ret nan mizè, pitit. Non, m p ap toujou rete nan mizè. E menm si m ta toujou rete nan mizè, m ap gon dinite m ap sove. A pitit, a met bagay levanjil la de kote. Wè, wè, e pa kesyon de levanjil. M pa tèlman renmen sa. Ou konnen mwen menm lè m gen zanmi m, m pa dakò pou moun ap, lè l ap pase yon kote pou moun ap kritike l. E konbyen fwa m di w pa preche m, bagay sa pa pou mwen. M pa renmen sa, Pat, m pa renmen l, pa fè l konsa cheri. Rosie, ban m, ban m. M se zanmi w, si se pa mwen k pale avè w, ki lòt ki pral pale ansanm avè w? Rosie, kite bagay sa, nou kite priyè pran kantik, pitit. Kriye. Ou la? Ou wè sa m ap di w la? Pa enkyete w pou mwen, cheri. Pa menm bezwen pale, cheri, pa enkyete w pou mwen. Se konsa ou menm tou, yon lè, m ap vini, m ap vè bò vizaj ou ranfle, ou sonje istwa Jinou an? Nan pil nèg sa yo. Mesdames, bonsoir. Bonsoir, baby. Kòman w ye? M anfòm, wi. Lakay la m soti la, m pa wè w, sa k pase? Oh, m te nan lari a, wi, avèk Rose. Kòman Rose la? Rose se zanmi m, Rose se mennaj mwen. M prezante w. Mwen se Slay. Mwen se Rosie. Ok, Rosie, anchante. Anchante. Dakò. Bon, ou te talè a menm, kòman m ye konsa? Fò m ap chèche w lòt bò a, m pa ka jwenn ou, sa k fè sa? Rose te vin wè m, nou t al fè yon ti pwomennen, kounye a l gen yon bagay lakay la, n ap ouvri pou l. Ebyen, n ap tou ale, monchè, sa w panse? Nou prale, Rose. Fò. Ou konnen m jalou? Wi, ou pa bezwen pale non. Kay la pa twò gran non, Rose. Ou konnen. Ou konnen premye fwa m mennen w lakay mwen. Ou konnen m pa gen pwoblèm sa. W ap chita? Chita, pitit. Dakò, Pat. Rose, pitit, jan w tande l. Mezanmi, adje. Kote jenn gason soti deja? Jan w tande l la, mofi. Nan sa Wilnis tonbe? Nan sa Wilnis tonbe, pitit. Medam, kite nou. Mwen pran nan fon ti dòmi. M ap vini benyen fon ti dòmi, ok? Ebyen, pa gen pwoblèm. Ebyen, ok. Woy. De kou bagay m fè deyò a, gon nèg k ap pale avè m, ban mwen jere sa, ok? Ebyen, pa gen pwoblèm. Dakò, m byen kontan rekonèt ou. M pa konn si m gen tout gason sa yo non, mofi. Ou wè sa m ap di w la? Ou wè bagay Wilnis la? Bat pou li pa rive w, paske mwen menm m pa ta espere. Rose, chak jou w ap di m yon sèl chanson. M di w sa p ap rive m, cheri. Men si w antò. M gen prensip nan sa m ap fè. Se pa kesyon de prensip, p ap gen respè, Pat. Kòman p ap gen respè a? Chak jou w ap di m yon sèl chanson. M di w m fè afè m ak prensip. Ou pa bezwen pè pou mwen, Rosie cheri m nan. Ou pa bezwen pè pou mwen. Ou fè m sezi, non. Ou sezi, pitit? Non. Lè m te kontre w, ou pa t konsa. Kisa k ap pase w? Pitit. Èske se. Ou pa wè nan ki tan w ap viv? Ou pa wè nan ki tan w ap viv? Ou fè m sezi. Ou pa te konsa, Pat. M pa t konsa, sè. Alo? Konsa, e konsa wi, Rosie, pitit. E konsa, jan tande m di w la, pitit. Kòman bebe Emile di? M pa konnen. Alo? Hello. Woy! Pran apèl la. Kòman pran apèl la? Pran apèl la, mete sou speaker pou mwen, silvouplè. M pa gen bon sinyal kote m ye a, m a rele w talè. Kòman w a rele talè a? Ou pa koupe apèl la, m pa konprann. Sa w fè konsa? Kisa w wè m fè? Gad yon istwa mesye, m pa konprann. Bonswa mesye dam, bonswa. Oh cheri. Baby, pou dat m ap rele w m pa ka twouve w, sa k pase hein? Bon mete minit sou telefòn nan pou nou pale baby, nou pa ka pale. Sa k pase cheri, di m non, di m non, di m non baby, di m pale avè m cheri. Pa bezwen fè figi w tankou plat a pye, w ap pale. Oh, gon bagay ki pase, sa k pase hein? Sa k pase cheri, di m. Sòlda fò. Sa misye pou ou? Sa misye pou ou? E konsa menm ou fè tout bagay? Chak jou m ap depanse tout sa m gen pou ou? An konsa menm?